Misye se yon malfèt deja, yon endifòm, yon bosal, yon makawon, yon gwo djo, yon gwo jesten. Amel Lafleur ou ka tout bagay, men afè pastè lan, ou se yon moun fou, ou se yon moun anraje, ou se yon moun dechennen. Donk. Salut tout moun, kòman nou ye? Izo Aktyalite antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Jan nou kapab wè l nan tit la avèk minyati nou, nou pral pale de Pastè Amel avèk Bob C. Ou menm ki abòne deja, mèsi. E ou menm ki poko abòne, silvouplè peze ti klòch la lè w fin abòne, aktive sou tout pou kapab notifye chak lè Izo Aktyalite poste yon videyo. Pastè Amel, nou konnen se yon nèg ki pale sa l vle avèk bouch li, ki pale nenpòt kijan, trete moun nenpòt kijan. Ebyen, li te panche sou mesye Karayib yo. Bob C li menm pa t mete dlo nan bouch li, li te vin reponn Pastè Amel. Mezanmi, anpil vye pawòl di, anpil vye koze. E Bob C pa t bliye Morvan. Nou konnen Morvan se yon nèg ki vrèman frekan, li te pase mete yon ti kal bagay nan men Morvan osi. M ap kite nou tande tout videyo a. Enjoy! E depi w site non Karayib on kote tout branch cheve nan tèt mwen tonbe, yo di moun fou a fè yon sòti yè. Bout Amel, bout Amel, misye fè yon sòti yè. Mwen misye, pou mwen misye se yon gran Vensan. Misye kanpe an 10 è 10. Misye kanpe an 10 è 10 avèk yon awogans estrèm. Misye se lawogans pèsonifye. Li di vakabon nan radyo Karayib yo, nan yon mesaj radòtè li t ap fè sou chèl la yè. Misye se yon moun fou, mwen m di nou sa. E si yo kontinye ap kenbe misye a nan pale sou chè, moun ki anba chè yo, n a wè ki dega l ap fè. Bon, yon moun al chita devan bout Amel ki tande l jodi ap preche levanjil, ou pi anraje ke misye. Misye gon foli grandè, misye gon foli frekan, bon, misye se yon malfèt deja, yon endifòm, yon bosal, yon makawon, yon gwo djo, yon gwo jesten. Donk, yon moun ki ret tande li, donk, tande li, donk, ret tande l, n a di m te di nou sa. Toutan l ret nan lari an, se plis deblozay l ap fè pou mond evanjelik la. Se yon wont pou mond evanjelik lan. E si lajistis poko bezwen misye, donk, ke pwòch li yo met kòd nan kou li, mennen l nan ri Oswald Durand nan Masenklay lan. Moun fou pa ret sou moun. E donk, Amel Lafleur, ou ka tout bagay, men afè pastè lan, ou se yon moun fou, ou se yon moun anraje, ou se yon moun dechennen. Donk, m pa t ap ka pase, m pa t ap ka pase san m pa fè yon pale de ou, paske ou pa menm vo pou yo ta chita ap pale de ou aprè tout dega, deblozay ke w fè. Ou pran bag, pran 3 jèn demwazèl, ap met bag nan dwèt yo, di w marye ak yo. Kisa sa vle di? Kote w jwenn yon radòt konsa? Ki kote nan Bib la ou jwenn yon radòt konsa? Kounye a lè w fin marye avè yo sou chè a la, nenpòt lè w rele yo, e madanm ou yo ye? E madanm ou yo ye? Ou pa ka di anyen paske w te marye avè yo. Tout moun, nou chita n ap gade yon simagri konsa, yon moun anraje ap kraze yon levanjil nan eta sa. Donk, Gran Vensan, m ap tounen pou m vin fè yon ti pale avè w, paske yo di m nan charabya w ye, ou trete jounalis Radyo Karayib de vakabon. Bon, m pa gen tan pou ou, gen twòp bagay pou moun regle la maten an. Donk, m a gen tan, m a gen tan pou m tounen avè w. M kite fineray ou pou yon lòt lè. M p ap chante antèman w maten an. Rete toujou. Ou konprann? Rete toujou. Men nan jou k ap vini an, m ap vini m chante antèman w definitivman. Yon moun ki vle al chita devan fèk gade. Kòm jan Doktè Fils-Aimé di nan liv li a, se la république de all you can eat. Ou wè? E sa k fè w gen dwa wè, ou gen dwa wè nèg tankou Amel Lafleur gen dwa pran bib chita, moun ap tande l vre. On bagay deblozay sa. Donk, m ap chante antèman w nan jou k ap vin la. Ret tann. Ti vagabon, mèt la, yon ti vagabon sal konsa. Donk, li pa rive polisye poutèt li vòlò yon telefòn. M pa konn kote l pase, kòm se yon peyi woy woy, li jwenn entènèt, li bagay, li kreye yon radyo, ou wè moun anraje menm ap swiv li. Nèg sa a ap krache ankò sou lanmò kad, lanmò prezidan an, mèt la. Se yon bagay tèrib wi menn. Se yon bagay tèrib. M ap tann, yo voye bagay la fè m tande. Se tèrib. An nou rive nan yon kafou konsa mesye. E pandan nou nan kafou sa a, Jimmy Danger, fò n rann yon memwa, omaj byen merite avèk Jimmy Danger. Jimmy Danger di ke li menm, li te rive nan yon kafou menm emisyon an li pa ka fè. Lè l ap gade kadav prezidan an. Men li di li pa t janm gen chans al nan palè pou prezidan ap ba l anvlòp. Men gen yon bann nèg, atis, fanm kou gason, y al chante pou prezidan tankou wosiyòl. Youn pa met anyen sou paj yo pou ta kapab onore memwa prezidan an. Jimmy Danger di, wè visye sa yo, se moun pou moun pran anpil prekosyon avè yo, visye sa yo trè danjere. Jimmy Danger, mesye, wè, lè n gade vre, mesye, nou ti jan engra vre, wi. Nou ti jan engra, n al nan palè, n al danse pou li, n al marye, n al danse pou li, nou menm kreye mizik pou li. An nou fè foto sou tab ap manje avè li. Epi konsa nou kanpe an stil Jida la, an Jida Iskaryòt. Epi nou pa dan anyen vre. Donk Jimmy Danger, e gwo koze, Jimmy Danger k manyen kèk atis nan HMI la, e ki fè kòmsi yo pa t konn prezidan Jovenel. E Jimmy Danger di gen de verite l konnen de yon seri de nèg, prezidan Jovenel ap peye kay pou yo, gen nèg se machin se Jovenel k achte pou yo nan HMI la. Youn nan nèg sa yo pa menm ekri yon ti bagay, yo pa vle moun konnen. Yo pa vle moun konnen. Sinon nèg k ap vini an, y ap tann pou y al chante pou li tou. Yo pa vle moun konnen. Jimmy Danger pran angajman l. Epi moun k ap anmède manman Jimmy Danger yo, e fè respè nou. Yon jounalis, yon atis, yon moun k ap fè moun ri, yon moun ki gen sans d'humour, yon imoris nan tankou nan tranp mwen, anpil lòt. Donk, menm de lòt yo, tankou BET avèk lòt moun fou a. Sa pa gen dan menm, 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 kòman rele a. Donk, dèfwa yo kreye de bagay, yo ede sosyete a nan yon sans ou nan yon lòt. Men sa pa yon rezon pou al anmède manman moun nan, al anmède papa moun nan. M tande ke yo t al kay manman Jimmy Danger nan Petyonvil. Mesye, fè respè nou, fè respè nou. Nèg la ap fè yon travay d'humour nan yon sosyete, e pa yon rezon pou nou al anmède manman nou, se ba manman l, se bagay lachte e ke n fè la. E Jimmy Danger nan emisyon l fè avan yè ke m t ap swiv, ki rann omaj avè m pèsonèlman, e pa paske l fè sa k fè m ap fè sa pou li, e pa yon retou m ap ba li, men donk li fè yon bagay ki vrè nan sa l di a. Li di ke lè nou aji konsa, n aji an makak, nou aji an skòpyon k ap pike pwòp tèt nou. Li lè pou n aprann moun, pou n zanmi yon moun ni nan vivan l ni nan lanmò l. E sa fè m ap pran tout flèch sa yo sou Facebook la. Paske mwen menm m pa janm lage moun nan wout. Donk, bravo Jimmy Danger. E pandan se tan, nou menm Ayisyen.